Bonjou, bonswa tout abòne nou yo, depandan de kote nou pral gade videyo sa. Ebyen, jodi a Kolibri TV rantre lakay nou, kisa li pote pou nou? Avan nou ale pi lwen, n ap remèsye tout abòne nou yo ki te pran tan yo, ki te gade videyo nou yo, e nou remèsye yo anpil, nou di yon gwo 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 mèsi. E ou menm ki fèk tonbe sou chanèl nou an, n ap mande si w poko abòne avèk nou, n ap mande w pou kapab fè sa, w ap klike sou ti klòch wouj la pou w abòne avèk nou, pou lè nou lage yon videyo pou w kapab jwenn li an premye. Ok, n ap di tou, ou kapab kite kòmantè tou pou di nou kisa ou panse de videyo nou yo. N ap vrèman renmen sa anpil pou kòmantè nou yo. Ok, jodi a, kisa Kolibri TV pote pou nou? L ap montre nou kijan nou kapab fè yon resèt natirèl pou vizaj ou, menm ki gen bouton, menm ki gen rid, ou menm ki gen tach nan vizaj ou. Kòman ou kapab retire yo. Ok, sèlman avèk 2 engredyan sèlman, kisa se? Sitwon avèk vazlin. Anpil moun konn sa k rele vazlin nan. Ok, ebyen kijan nou pral prepare l? Ok, pafwa gen moun nan, lè yo sot nan lari, yo pran anpil pousyè. Epi gen moun tou ki kòmsi yo pa ka fè yon minit san yo pa pase poud, yo pa makiye, bagay sa yo. Ebyen, jodi a mwen pral montre nou kijan w ka fè yon remèd natirèl trè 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 senp, san w pa menm bezwen al pase poud, pou vizaj ou trè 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 kalm, trè swa. Ok, kòman n ap fè sa? Kòman nou ap prepare? Ok, nou pral swiv ansanm avè m. Ok, m ap ranje sa pou nou kapab wè pi byen. Ok, jan nou wè la, sa se veso pou mwen mete, pou m prepare l la. Ok, sa se kouto pou m kapab koupe sitwon an. Ok, kòman m ap fè l? Kounye a la, m ap pran yon ti pati nan vazlin nan. Ok, se pa anpil. Si w vle fè l anpil, ou mete la, ou kapab fè l. Ok. Gen bagay natirèl yo la, mezanmi, se pou nou fè yo, se pa kòmsi pou n ap mete sa ki pa natirèl nan vizaj nou. Ok. Kounye a la, nou wè, mwen mete vazlin nan. Kounye a la, m ap koupe sitwon m. Ok. Mwen koupe sitwon an. Kounye a la, m ap pran yon bout sitwon. Ok. Kounye a la, mwen fin mete sitwon an, èske nou wè? Montre nou byen. Fò m ranje sa pou nou kapab wè l pi byen, cheri m yo. Ok, kounye a la m ap melanje l ansanm avèk vazlin nan. Ban m fin melanje l pou nou, apre sa n a wè. Se vizaj mwen, mwen wè gen bouton. E m di pandan m ap fè l, ban m tou fè l pou m pote pou nou, pou m kapab montre nou kijan nou kapab retire nan vizaj nou. Ok, kounye a la mwen fin melanje yo, kisa m ap fè? M retire sa yo. Kounye a la, mwen pral pase l nan vizaj mwen. Pou li, mwen konnen se yon pomad li ye. Vazlin nan vrèman bon. Li vrèman bon anpil, anpil, anpil pou m di nou cheri nou. Ok, kounye a la, ban m ranje l pou m kapab wè lè m pral pase l nan vizaj mwen. Eskize m zanmi m yo. Ou konnen lè se ou k ap ke bay pou kont ou. Ok. Ok, kounye a la, nou ka wè ti bouton k ap leve nan vizaj mwen. Nou ka wè sa. Kounye a la, ok, mwen pral pase l. Ok. M M ap pase l, èske nou wè? M ap pase l nan vizaj mwen. Pase l. N ap pase l byen pase. Ok. N ap pase l se kòmsi nou t ap pase yon krèm nan vizaj nou. Ok. N ap pase l nan tout kò vizaj nou. Wè lè n ap pase l, lè nou gen bouton an, n ap pase l, n ap santi l pike nou. Ok? N ap santi l pike nou. N ap pase l tout anba zye nou. Ok. Wè pou moman an la, mwen santi l ap pike m paske m te gen ti bouton nan vizaj mwen. Nou ka remake sa. Nou wè? Nou wè ti bouton yo? Nou wè? N ap remake nou wè m gen ti bouton nan vizaj mwen. Apre sa tou, si ou se yon moun vizaj ou renmen gen grès, ok. Gen moun yo vizaj yo renmen gen grès. Yo mèt fèk lave vizaj yo la, vizaj yo gen grès ladan l. Ok. Chak maten si w ap fè sa, l ap bon pou ou. M ap byen pase paske vizaj mwen pa t bon mezanmi. Vizaj la pa t bon non menm non mezanmi. M ap pase li. Nou wè? Èske nou wè? Nou ka wè sa. Se pa yon sèl pou m di nou sa, se pa yon sèl jou n ap fè l pou nou wè l sòti non. Se tanzantan nou ap fè l. Epi pou jiskan bouton an sòti. Ok. Sitou kote nou wè gen plis. Gen de vizaj moun mwen konn wè mezanmi. Nou ka remake sa tou. Moun yo kòmsi yo gen dwa manje yon bagay e ke li leve nan vizaj li. Bagay la pa ale avèk moun nan. Li leve nan vizaj li. Vizaj moun nan konn tèlman lèd avèk bouton, bagay la rete nan vizaj li, moun nan pa konn kisa pou l fè pou l retire l. Ok. Ok, kounya la, mwen fin pase l, rete yon ti kras, m kite sa pou m pase apre la. Pou m pase demen si Dye ve, se pa apre non. Pou m pase demen si Dye ve, paske m di nou, se chak jou pou nou fè l, pou n ap pase l. Ok, la se tout, nan tout kò figi nou. Ok, nou ka wè. Se sitwon an avèk vazlin nan. Pase yon ti bagay toujou. Ok, kounya la nou wè m fin pase l. Nou wè sa se yon grenn bouton. Pase yon ti bagay ladan l. Kounya la, kounya la mwen fin pase l. Kisa m ap fè? M ap kite l fè 30 minit nan vizaj la. Aprè sa m ap pote rezilta pou nou. Ok cheri m yo. Ok cheri m yo, kounya la nou wè li fin fè 30 minit lan. E ke kounya la mwen sot rinse l. Ok, mwen sot rinse l. Pou m di nou, lè nou fin pase l, e ke li fin fè 30 minit lan, nou ap rinse l avèk yon dlo ki tyèd. Ok, paske nou konnen se vazlin nan pou l pa kole nan vizaj nou twòp. Ok, kounya la nou wè, nou ka remake l, mwen pa pase l yon sèl fwa, se chak maten, lè m leve, m ap pase l nan vizaj mwen, jis pou ti bouton sa yo ale. Ok. Men moun ki gen gwo gwo grenn bouton epi tach nan vizaj yo tou, l ap pi bon pou yo. Ok, paske gen moun ki gen gwo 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 grenn bouton epi tach yo vrèman kòmsi yo te manje yon bagay epi li vin rete tache nan vizaj yo, l ap bon pou li anpil. Ou wè lè w ap pase l, w ap santi l pike w, paske mwen menm lè m sot pase l la akoz bouton yo, li vrèman pike m. Ok, sa pèmèt de sitwon an ki fè li pike m nan. Ok, nou te ka remake, nou te wè grenn bouton yo, chak maten m ap pase l. Ok, chak maten m ap pase l. Ok, ebyen cheri m yo, se ti videyo sa Kolibri TV te pote pou nou. M remèsye nou anpil. M ap di si ou te renmen l, ou kapab pataje l bay yon zanmi nou, yon fanmi nou, yon moun ki vrèman pwòch nou. Paske gen moun ki gen figi yo pa bon ditou, y ap chèche tretman sa, yo pa ka jwenn li. Ebyen n ap mande ou kapab pataje l bay yon fanmi nou, kite kòmantè pou nou pou di kisa ou panse de videyo nou yo. Ok, nou remèsye nou, nou di nou babay, n ap rankontre nan yon lòt ti videyo ankò. Ok, je vous aime. M ap di mèsi a tout abòne m yo ki te pran tan yo pou yo gade videyo yo. Nou di nou mèsi pou sa. E m ap di tou si ou nouvo sou chèn nan, ou kapab abòne avèk nou pou lè nou lage yon videyo pou kapab jwenn li an premye. Mwen di nou mèsi, mèsi, babay, à la prochaine.